Salut, byenvini sou chanèl Wood Black PA. Jan m toujou di nan tout videyo m yo, se toujou yon reyèl plezi pou m antre lakay nou. Jodi a m trè kontan pou m pote yon nouvèl videyo pou nou. Videyo jodi a va pale de 5 bagay ou dwe fè pou telefòn ou ka dire lontan ak chaj. M pap ba w manti, si w aplike 5 sa nou pral di w yo la, telefòn ou ap fè anpil, anpil tan ak chaj. Defwa w konn fin chaje telefòn nan la 100%, apre ou de bagay ou, de twa bagay ou fè sou li, telefòn nan gentan dichaje pou ta rechaje l ankò. Nou pral pote 5 bagay pou ou, e pou fè yo nan telefòn ou, telefòn ou ap dire chaj pandan lontan. Men avan m montre w kòman pou fè sa, kite m pran swen pou m di mèsi avèk tout ansyen abòne m yo ki toujou la, ki ap sipòte nou depi lè n te kòmanse jiska prezan, ki toujou avè nou. Nou di w mèsi anpil. Mèsi pou kolaborasyon, pou patisipasyon nan fè chanèl la rive kote li jodi a. E n ap di mèsi tou avèk ou menm ki se pou premye fwa ou rive sou chanèl sa, mande w pou abòne ak chanèl la, like, kite yon ti kòmantè. Envite de twa zanmi w vin abòne ak chanèl la. Pa bliye aktive ti klòch notifikasyon pou chak videyo ke n lage sou chanèl la pou YouTube ka voye yon notifikasyon pou ou. E deja tou, mwen di w byenveni, byenveni ankò yon fwa paske w fè chwa de nou menm. Nou la pou n enfòme w, fòme w ak tout sa ou ki gen pou wè avèk chanèl YouTube ou, epi tuto tout telefòn k ap vrèman, vrèman ede w. Men pa kenbe videyo a pou kò w. Deja, si se yon bòn ide, si se yon bòn ide, e abòne, abòne, e pa kenbe l pou kò w, pataje l avèk kèk zanmi w. Ok, jan n te di, nou pral pote 5 bagay, 5 bagay ou dwe fè nan telefòn ou pou telefòn ou dire chaj pandan lontan. Ok, nou pral kòmanse. Premye bagay la se fèmen paj, fèmen paj ki sou telefòn ou yo. Fèmen paj ki sou telefòn ou yo. Kisa, tankou te moun ki gen telefòn entèlijan yo, menm ki telefòn nan pa entèlijan, w ap toujou jwenn yon kote plizyè paj ouvri sou li. Ok, tankou w ap desann, w ap gade anba agoch telefòn ou an, w ap wè 3 ti baton ki kanpe. W ap klike sou yo. Tout sa yo se paj ebyen ki ouvri sou telefòn nan. Se Facebook, YouTube, Gmail, Chrome. Sa se yon Gmail ankò, sa se paramèt telefòn nan. Paj sa yo, kisa yo fè? Toutotan ke yo rete ouvri, toutotan ke yo rete ouvri, so, se dirèkteman nan batri telefòn nan k ap fonksyone, k ap pran chaj, k ap diminye nan chaj telefòn ou. Sa k fè, li toujou pi bon pou fèmen paj yo. La, m ap fèmen paj yo, paske gen plizyè paj ki ouvri. Ok, m fèmen paj sa yo. Ok. La, ou fin fèmen paj yo. Imedyatman ou fèmen paj yo, so, li diminye, li pral rann telefòn ou kenbe chaj diran lontan, paske paj yo ki ouvri a, sa vle di se kòmsi ou, telefòn nan, paj yo ouvri, epi ou toujou online, ou toujou konekte sou yo. Sa vin fè ke konekte ou konekte sou yo, se chaj telefòn nan, se batri telefòn nan k ap epwize. Se sa k fè li trè bon pou fè sa n sot di w fè yo la, fèmen paj yo. Dezyèm bagay, se liminozite telefòn nan. Liminozite telefòn nan, sa li vrèman, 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 se youn nan bagay ki dichaje telefòn rapid. Kote w ap jwenn liminozite a? Liminozite a w ap jwenn li, se lè ke ou pran dwèt ou anlè, ou glise, ou desann li. La, ou jwenn liminozite a. Liminozite a. Sa, se liminozite a. Sa se ti ba sa nou wè la. Se de moun ka al nan paramèt tou, oubyen ou ka rive nan ba de rechèch telefòn ou, ou ekri liminozite, w ap jwenn li. Men pou pi senp, se nan ba, se lè w rive nan meni telefòn nan, tankou ou pase dwèt ou, epi w ap jwenn. tout meni telefòn nan nèt. La sa e tout sa ki genyen w ap jwenn yo. Epi w ap klike sou luminosité a, w ap desann. Luminosité a li pa vrèman bon tou pou zye w. Lè ou kite luminosité a, pa egzanp, si m kite l konsa, li pa bon pou zye w. Li pa bon pou zye w. Li nesesè pou desann luminosité a, pou diminye ladan l. Lè sa, l ap pi bon epi l ap rann batri telefòn ou pi dirab. Ok, twazyèm bagay, twazyèm bagay ou gen pou fè nan telefòn ou, pou telefòn ou kenbe chaj, se Bluetooth telefòn nan. Bluetooth telefòn nan se toujou la, ou ka jwenn li oubyen w al sou, w al nan paramèt, oubyen w al nan ba de rechèch, ou fè rechèch Bluetooth. Ou tape Bluetooth, Bluetooth ap parèt epi w ap klike sou li. Depi ou kite Bluetooth la ouvri, Bluetooth la ap diminye nan chaj telefòn ou anpil. Li toujou nesesè, m konseye w apati de jodi a, si w pa t konn sa, dekonekte Bluetooth ou sou telefòn ou. Depi ki tout moun konnen kòman Bluetooth konekte. M te kwè tout moun konnen. Depi ou klike dwèt ou sou li, Bluetooth konekte, swa ke li toujou gen enpresyon pou l ap chèche lòt aparèy, pou l ap chèche lòt aparèy pou konekte depi ke ou kite l ouvri. Se ki fè li enpòtan pou dekonekte Bluetooth ou apati de jodi a. Ok, twazyèm bagay ou gen pou fè nan telefòn ou, pou telefòn ou dire anpil avèk chaj, se pozisyon. Sa nou rele GPS ki sou telefòn nan. Se toujou menm kote a. Se ou gen 3 opsyon, swa ke ou fè l konsa, oubyen w al nan paramèt, oubyen w al nan ba de rechèch telefòn ou, ou ekri pozisyon. Lè w rive la, w ap tcheke pozisyon. Mwen pa m lan, li dezaktive. Kòm li an espanyòl, li make ubicación. Lè m pral klike sou li. M klike sou, met men w sou li. Ok, paj sa ap ouvri devan. Lè paj sa fin ouvri, w ap al nan permiso de aplicación. W ap klike ladan. Rive nan permiso de aplicación, sa se, wè, sa se tout bagay nèt ki konekte sou li. Se tout bagay nèt, nèt, nèt ki konekte sou telefòn ou. Men, gen lòt 2 bagay ankò ou dwe dezaktive sou nan pozisyon. Mejorar la precisión. Sa aktive, paske li te, Bluetooth mwen an te dezaktive. Kounye a m pral nan mejorar la precisión. Ok, m klike sou li. Nou ka remake de pa m yo, yo dezaktive. Sa vle di búsqueda con Wi-Fi, búsqueda con Bluetooth. Búsqueda con Wi-Fi a, sa vle di ke depi pozisyon an aktive, l ap chèche kote gen yon rezo Wi-Fi pou l konekte pou kò l. Pou l konekte pou kò l, si l pa gen kòd, si l pa gen kòd, l ap rive l konekte. Men tout sa se akoz de chaj telefòn nan. E chaj telefòn nan dirèkteman. Bluetooth la se menm jan an tou. Si w kite yo konsa, sa vle di menm ke, menm ke ou pa gen, ou pa, menm ke, menm ke ou dezaktive, ou dezaktive pozisyon an, se depi sa yo ret ouvri, l ap toujou gen posiblite pou l chèche ni Bluetooth, ni Wi-Fi ki yo konekte. Men depi ou dekonekte yo, imedyatman ou dekonekte yo, li konsa, w ap gen kras pwoblèm. So, l ap pèmèt telefòn ou dire plis tan ak chaj. Depi jodi a, si w pa t konn sa, fè sa. L ap bon pou telefòn ou anpil e l ap kraze batri telefòn ou. Il suffit ke ou itilize tout sa, tout sa mwen sot di w la yo, mwen garanti w telefòn ou, batri telefòn ou ap dire chaj pou lontan, lontan, lontan. Il suffit ke ou aplike yo, paske gen anpil bagay fòk konnen yo. Depi w pa konnen yo, w ap di telefòn nan pa bon, batri a pa bon, non. Se sa syantifik yo fè nan telefòn yo ki fè ke telefòn yo pa ka kenbe chaj. Mwen menm m fè l, li mache. Mwen konseye w fè l tou. Epi tou pataje videyo avèk yon lòt moun ki pa t konnen sa, e konsa w ap ede nou grandi ak chanèl la. Mwen di w mèsi paske w te akòde nou ti tan sa pou te gade videyo sa. Se la nou kite w. A la pwochèn pou yon lòt videyo. Tchaw.